Ouvè zòrèy ou mèt koute sa k pral di a. Koute sa k pral di a pou wè. Pou wè mwen menm se pa t on bon granmoun mwen ye. Koute sa k pral di a pou tande. Yo mèt ap gade w nan je yo pap janm ba w anyen. E kon w rele, oh papa, men papa m nan wi, men papa m nan wi, men papa m, men sèl papa w ap rele, hein, rele manman tou. Oh, Bondye nou rele manman di, oh manman, men manman m nan wi, men manman m nan. E bon, ou dwe tout blag ke nou fè moun yo, nou mande yon sekou e pou tout sitwayen k ap viv e toupatou nan lemond antye e pou Ayiti. Bon, nou konnen nou tout se Ayisyen nou ye, fòk nou tout renmen peyi nou, e nou tout ta renmen voye flè anlè pou peyi nou. E n ap viv nan yon mond kounye a, e mond lan si tèlman konplike, pa gen tou anyen ke w manyen w santi ki alèz pou ou menm. E Ayiti, n ap viv ensekirite, nou pa gen leta kòmsi k pou ede n. Yon ti mesaj n ap fè pase tou senp, se pa yon gwo bagay ke l ye, e nou mande 2022 sa a, se pou leta pran reskonsablite yo. E mwen menm antanke granmoun k ap viv, e m ta sipoze e sou kont leta, gen yon ti chèk an m ap jwenn de tanzantan sou kont leta. E ti medikaman mwen e pou m ay lopital, ou konprann, e respekte dwa granmoun, e respekte tout dwa ki genyen, ou konnen yon, e ou kapab di yon sitwayen ayisyen kapab bezwen. E nou manke pran reskonsablite nou mesye. Mwen menm antanke granmoun, 2022 sa, nenpòt nèg k ap pran pouvwa mesye, chèche konn dwa granmoun yo, pran reskonsablite nou. E pèp la pa gen bagay. E se leta k pou gen tout bagay yo nan men yo, se li k konnen kòman pou fè. E yon netwayaj pou nou fè andedan palman an, e retire tout mafya. Gen anpil mafya andedan palman an. Poukisa k fè se nou menm ayisyen k pa ka viv alèz? Mezanmi oh! Gade nou menm se ayisyen, gad on peyi, gad on peyi mezanmi se Ayiti. M anvi tounen lakay wi. M anvi viv nan peyi m wi. Ayisyen viv alèz deyò plis ke yo viv nan peyi yo. Yo santi yo alèz lè yo viv deyò ke yo viv Ayiti. Chak Ayisyen k pati gen remò pou peyi a Bondye papa. Letènèl oh! Di yon mo pou nou Jezi. Di yon mo pou nou papa. Gade nan tray yo lage nou non. Dirijan yo lage nou nan tray. Chak ane gen eleksyon. Chak ane son bagay nèf mezanmi. Di yon mo pou nou Letènèl. Hein? Nan tout peyi k pran endepandans yo, tout sa yo fin wout fin alfalte, granmoun ap al lopital, lekòl timoun 24 sou 24, leta reskonsab sa, hein, nou menm Ayiti nou viv sèlman raketè. Oh Letènèl gad on peyi, Ayiti gen plis raketè ke tout peyi k gen nan lemond lan. Hein, poukisa k fè se nou? Pwòp Ayisyen w ap fè w pase mizè. Pwòp frè w Ayisyen wi, Pwòp san w wi, nou tout se ayisyen nou ye wi, olye yo ta mete w nan bon chemen, ou wè se blan k ap mete ayisyen nan bon chemen. Bon malgre mwen m poukò vwayaje pou m konn peyi blan, men jan m tande e jenn nèg anm yo k lòt bò ap pale, monchè, bon m gen Wendy, miche s on nèg ki pale m byen de peyi blan, miche esplike m jan peyi blan fonksyone. Bon. Depòtefwa. Gan boureton lin pitye m, se vant m mare m kòde. Men chak kou m rele yo nan telefòn, oh, e mwa k ap vini m ap touche wi, mwa k ap vini m ap touche, lè m touche m ap voye, m ap voye, m ap voye yon monnen pou yo. Depi avantyè m ap panse ansanm avè nou, bagay yo pa bon e sa k fè nou wè m pa voye anyen, m pa voye anyen pou nou. Men mwa k ap vini nou pa bezwen pè, M ap voye yon bagay pou nou. Epi kon w rete tann mwa k ap vini an, e ou gad anwo, ou gad anba, ou pa janm wè pyès moun ki pase sou ou. Ou pa janm wè pyès moun ki rive sou ou. Afè se kon w kouche w mouri, w ap tande yo di, o, m t ap voye chèche y wi, m t ap voye chèche y wi. Kon w kouche w mouri. Se sèlman sa ou genyen avèk pitit. Kon w kouche w mouri, ou tande, woy, e m t ap voye chèche y wi, m t ap voye chèche y wi. Apèn m gintan fè pyès pou li a, epi detan m te grangou ou pa t voye anyen ban mwen. Hein? Detan m grangou, m ap mouri grangou, nou pa voye anyen ban mwen. Se mouri n ap tann mwen mouri? Mouri n ap tann mwen mouri? Tandiske m gen pitit tout kote nan peyi a. Bon, e sitou pou nèg ki Brezil yo, bon, m pa tèlman di nèg Brezil yo, paske bon, m konn, yo esplike m kòman Brezil ye. Paske yo di m Brezil pou yon moun fè de gouden, se kòmsi ou bon, ou kapab di ou wè kite tout aktivite pi fèt, pi fèt. Paske moun Brezil yo di se chak mwa yo peye yo. Men nou menm k ap viv Sendomeng, Chili, e chak semèn, yo di nou gen kòb nan men nou. Se mouri n ap tann mwen mouri? Hein? Achte yon ti sak diri met nan kay la pou mwen, yon ti galon lwil, e yon ti demi sak pwa nwa. Demen maten lè m leve, se sèl sa sòti m ta manje. Enben, se kon gaz fin tchwe m, nou pral di, o, m t ap voye chèche l wi, m t ap voye chèche l wi, nou t ap voye chèche l, oubyen ou tande yo di konsa, o, kounye a la m sot fè pwovizyon pou m voye bay papa anba a wi, kounye a m sot fè pwovizyon m voye papa, mezanmi, gade, gade, epi n a pral mache bay Bondye tò pou nou di wi, Bondye pran nan men n. Bondye pa janm renmen mal pou pitit li. E se nou menm ki mal panse bagay yo. Gade kòman m ap soufri m granmoun. Gen de pafwa m bezwen bagay pou m manje. Nou pa menm gade m menm. Alò se kon m mouri nou pral di o m t ap voye chèche l wi, m t ap voye chèche l wi. Bon mwen m ap kite m mouri sou kont an nou. M ap kite m mouri sou kont an nou. Depi se sou kont an nou m mouri Bondye a wè kòman bagay yo ye lontan lèm te granmoun m te sou menm te konn travay e m pat janm te konn bezwen moun fè pou mwen men konnya m vin rive nan yon moman.